Detay konsènan de Dumornay. Dumornay se foutbolèz entènasyonal ayisyèn nan. Enben jodi a Dumornay ankò yon fwa l ap fè anpil pale de li. Enben nou konnen ke Dumornay li menm l ap jwe anndan ekip Lyon an an Frans. Enben jodi a pou la premyè fwa Dumornay li menm li pral titilè e li menm li pral fini meyè jwez match la kote ke ekip Lyon an bat ekip Paris Saint-Germain an 3 gòl a 1, enben Dumornay li menm li ta pral enskri gòl egalizasyon an, an menm tan tou li ta pral bay pas gòl la ki pral pèmèt ekip Lyon an li menm li bat ekip Paris Saint-Germain an. Enben ekip Paris Saint-Germain an li menm li t ap domine match la kote ke li te kenbe posesyon balon an e li te menm ap mennen pandan 80 minit, ebyen ekip Lyon an li menm li te pral fè remontada kote ke Paris Saint-Germain ap mennen 2 0 nan 80 minit, ebyen ekip Lyon an ta pral redi skò a, ebyen li ta pral egalize epi li ta pral menm arive bat ekip Paris Saint-Germain an, ebyen nou nan Ligue des Champions féminine, ebyen match demi final ale kote ke ekip Paris Saint-Germain an li menm li tonbe fas a ekip Lyon an, ebyen pou la premyè fwa Corventina li menm li pral fini meyè jwez pou match la. Sa fè m plezi le fèt ke mwen wè jèn jwez ayisyèn mwen yo ap fè anpil pale de yo, sitou lè ke y al jwe deyò, enben sa li menm li pwouve nou ke si ke nou te gen peyi, si ke nèg yo t ap fè foutbòl, enben nou t ap bay an pakèt jèn jwè, an pakèt jèn jwez ki t ap pèmèt ekip la li menm ale lwen, lè sa ke nou t ap genyen yon bèl seleksyon epi klèb nasyonal nou yo, enben nou t ap genyen chanpyona lakay nou tou, jan ke n ap bay chanpyona lòt yo valè, enben se konsa tou nou t ap bay chanpyona nou valè tou, e n ap priye Bondye ke pou Ayiti li menm li kapab chanje, epi pou foutbòl li menm li retabli nan peyi a. Se te zanmi pa w Son ki Foot, n ap kwaze pou yon lòt videyo.